Sayil fin chite, Sayil fin tonbe, Satan ap prepare Golyat menm pou l kapab rive al ensilte, oprime lame di Dye vivan. Epi pandan Satan ap prepare Golyat konsa pou l ka al ensilte lame di Dye vivan, paske l wè lame a pa gen yon mwen ki an tèt li ankò, li wè Sayil pèdi onksyon, l ap prepare Golyat. Men, piske se sa ènmi an konnen an, Kris konnen l tou, Letènèl konnen l, pandan ke Satan ap prepare yon ènmi, Pandan ke l ap prepare Golyat pou vin bay lame di Dye vivan yon defi ekstraòdinè, enben an menm tan tou, Bondye te gen tan ap prepare yon David ki plis ke ekstraòdinè, ki t ap vin leve defi sa a e pou l te fè yo konnen ke se Letènèl ki è Dye. Bondye prepare byen. Paske Bondye pa konn pran presyon nan men pyès vagabon. A m ap di w sa. Bondye pa konn pran presyon nan men pyès vagabon. E lòske Bondye li menm l ap aji, li pa pran presyon. E non sèlman li pa pran presyon, pa gen moun ki ka bay Bondye presyon ditou. Sa vle di Bondye gen de jan l ap aji, ou menm tou antanke kretyen, fò w ka fè ènmi an konnen orijin li e ki destinasyon l, ki kote l prale, pou w ka klase l nan wòl li, jan m te di w deja. Paske Bondye lè tèlman l pa pran presyon nan men ènmi, paske li tèlman pa pran presyon nan men ènmi, ti eleman ou wè yo rele Satan an, lè l t ap bay pwoblèm nan syèl la, l te soti pou l bay pwoblèm nan syèl la, lè Bondye pral lage l anba l pa menm touche l menm. Se Mikayèl Bondye bay lòd, li di, Choute l, ti vagabon an ba. Epi l choute ti eleman an, epi misye tonbe avèk tout akolit li yo. Bondye pa t tanmen touche l. Sa vle di Bondye tèlman gran, li pa tanmen touche l. E menm jan pou lè l ap fini avè l, li p ap touche l ankò. Ou wè lè l ap mete l nan prizon pou 1000 an, l ap voye yon zanj avèk yon chèn desann pran misye, fè l fè 1000 an. Epi lè l pral fini avè l, Labib di, par le souffle de sa bouche, l ap fini avè l. Li pa bezwen touche l. Bondye tèlman gran. Sa vle di, Bondye pa ka pran presyon, e menm jan Bondye pa ka pran presyon an, li pa pran presyon an, li pa vle w pran presyon nan men dyab tou. Li pa vle w pran presyon nan men pyès Filisten. Ou konprann? Paske menm Jezi sa a, ou wè, lòske Jezikri vin mouri sou le bwa di Kalvè, lè Jezi desann, ou wè y ap maltrete Jezi. Jezi vini sou latè, nèg ap pase l nan betiz. An verite, si Bondye, alelouya, amèn, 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 si Bondye, amèn, pa t kenbe Jezi, Kòman m ta di sa? Lè al pran Jezi nan jaden Jetsemane. Si Bondye pa pran pwisans sa, retire pwisans sa sou Jezi, pa gen nèg ki t ap ka touche Jezi non. Ou wè lè yo rive yo mande, Jezi mande kiyès n ap chache? Nèg yo di n ap chache Jezikri de Nazarèt. Misye di men mwen wi, nèg yo rekile, yo sot tonbe pip. Pwisans lan tèlman fò sou Jezi. Onksyon an tèlman fò, yo pa ka pran Jezi. Lè Bondye gade l wè sa, li di, Hum, sakrifis la enposib la. Sakrifis la p ap ka fèt avèk onksyon sa a k sou Jezikri a. Li oblije retire onksyon an sou Jezikri, epi pou nèg yo te ka pran Jezikri. Paske si Bondye pa retire onksyon an sou Jezikri, kote w wè nèg yo ap tonbe, ap rekile a, yo fenk kare ap retonbe, pa gen moun k ap ka touche Jezi. Bondye retire onksyon an sou Jezi, epi pou nèg yo te ka pran Jezi. E menm lè nèg yo fin pran Jezikri nan jaden an, zanj, lame zanj yo gentan kanpe pou y al anglouti latè wi. Si se pa Bondye ki di non nou pa bezwen fè sa paske l te vini pou sa, epi zanj yo oblije rale epe yo mete nan fouwo yo, apre sa yo t ap anglouti latè pou moutre w Bondye pa konn pran presyon. E l pa vle w pran presyon tou. Se sa k fè lè w ap louwe Bondye, dyab la vini pou l ba w presyon. Ou wè ènmi an vini pou l ba w presyon. Pa kite ènmi an entimide w, pa kite l ba w presyon pou w pa louwe Bondye. Pa kite l ba w presyon pou w pa louwe Bondye. Paske, pandan w ap louwe Bondye a, gen gwo bagay k ap fèt. Pandan w ap louwe Bondye a, gen bagay ekstraòdinè k ap fèt. Men, menm jan Bondye, m di w deja wi, menm jan Bondye pa konn pran presyon, li pa vle w pran presyon. E fò w sispann pran presyon nan men dyab la. Okontrè, se ou menm lè dyab la wè pou l pè. Okontrè, se ou menm lè dyab la wè pou l mete je l atè. Pou l pa ka, pou demon pa kale je l nan je w. Paske sa anndan w lan pi fò. Pandan semèn nan, anpil presyon. Filisten ban m anpil presyon pandan semèn de revèy sa. pou m pa pale. M di, o non de Jezi, m fèk kare ap pale. Paske Bondye ban m pwisans, li ban m onksyon pou sa. M ap pale e m ap retounen pale e Satan ap gade m, li p ap ka touche m, li p ap ka fè m anyen. Anpil presyon. Paske lè w vin kanpe, w ap pale de Bondye, w ap di kisa Bondye ka fè. W ap ankouraje yon pèp pou l louwe, pou l adore Bondye an depi de tou. Lè l nan dezè a, pou l kontinye bay Bondye louwanj. Paske Satan gen pwoblèm di w sa deja wi. Lè nou ap louwe Bondye, li gen pwoblèm, li pa vle w louwe Bondye. Men lè l wè w gen yon moun ki kanpe devan w, k ap ankouraje w, k ap montre w, k ap ede w louwe Bondye, li vize moun sa a pou l atake l. Men m konnen, alelouya, si syèl la pa bay, anba pa ka pran. Satan te mèt fè sa l fè dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. M pa gen anyen pou m pè, m pa gen anyen pou m krent, paske Bondye m nan gen kontwòl, li pwisan ase. O non de Jezi, alelouya. Oh, Golyat pral kanpe, li pral bay yon defi pou pèp Izrayèl la rantre nan kokiy, paske pa gen moun ki ka parèt devan Golyat. Mesye, yon lame de Letènèl konsa, pèsòn pa ka parèt. Men David pral pran pozisyon pou l di wa Sayil ke pèsòn ne se décourage à cause de ce Philistin. Li kalifye Golyat ce Philistin. Paske Golyat gon bagay Sayil avèk tout pèp Izrayèl la gen dwa pa konnen oubyen yo pa raple yo. Le peuple d'Israël, l'armée du Dieu vivant, yo gen yon covenant, yo gen yon alyans avèk Bondye. Men Golyat sa, Filisten sa, yo pa gen okenn alyans avèk Bondye. Kòman yon pèp, yon nèg ki pa menm gen alyans, yon ensikonsi konsa, kòman kanpe devan lame de Letènèl ki gen yon alyans avèk Bondye pou l ap ba l presyon nan sans sa? Kòman sa se fè? Kòman sa se fè? Enben, Golyat pral mete nan tèt yo pou l di, Non, pa kite Filisten sa a kraponnen nou. Epi Golyat pral, paske Filisten an pafwa, li konn vin sou tout fòm, wi. Pafwa l vini pou l fè w pèdi lajwa w. Pafwa l vini pou l fè w pè. Pafwa l vini, alelouya, pou w pa ka louwe Bondye, pou w pa gen yon souri sou lèv ou. Li vini pou l koupe beniswa Letènèl, pou l koupe alelouya w, pou w pa ka leve men w. Filisten yo konn vin sou tout fòm. Pafwa se pandan w nan travay la Filisten an vin atake w. Pandan w nan nursing home nan wi kote w ap travay la, epi Filisten atake w. Kèlkeswa kote a wi, pandan w anndan lekòl la, ou konprann ou nan kolèj la, se la Filisten ap atake w. Filisten an ka anndan kay la tou l ap atake w wi. Filisten yo konn vini sou tout fòm pou yo atake w. Pa kite Filisten sa a kraponnen w jiskaske pou pa menm ka rive bay Bondye glwa ankò. Non, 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 non. Paske m bezwen w konprann, Filisten yo, non sèlman yo vin sou tout fòm, men kèlkeswa otè Filisten an, kèlkeswa gwosè Filisten an, alelouya, pa kite l kraponnen w pou w pa bay Bondye lwanj. Paske pandan w ap bay Bondye lwanj lan, se konsa l ap ba w viktwa. Ou tande sa m di w la? Paske m te montre w sa. Pandan w ap bay Bondye lwanj lan, se konsa l ap ba w viktwa. E se sa David pral fè. Avan menm li afwonte Golyat, li kòmanse bay Bondye lwanj. Avan menm li rive afwonte Golyat, l ap bay Bondye lwanj. E pandan l devan Golyat la toujou, li kontinye ap bay Bondye lwanj. L ap fè de Golyat konnen l se yon ensikonsi. E non sèlman sa, l ap di Golyat, se avèk lame de Letènèl ou annafè la. Se pa nenpòt kèl ame. Sa vle di l ap prezante, l ap fè Golyat konnen. Sa vle di, m vin konprann yon bagay, gen de lit w ap mennen an verite, gen de lit w ap mennen, lè m pral gade nan vèsè 33 a kote Sayil pral di David konsa, ou pa ka al goumen avèk jeyan sa a, paske nèg sa a depi l piti l ap batay. Sa vle di gen de lit w ap mennen nan vi sa a an verite, gen moun ki ka wè w se vre, men yo p ap janm kwè w ap rive genyen batay la vre non. Yo wè w nan yon lit se vre. Yo pran pitye, yo pran lapèn pou ou men yo pa wè how you gonna make it. Yo wè li enposib pou rive paske yo pa wè kòman w ap rive. Men mwen menm m pa kè de gwosè enmi an, de otè enmi an, men m kè de eksperyans m fè a Bondye, de pwisans Bondye nan. Paske lè, amèn, Sayil pral di David konsa, misye konn batay, li konn fè sesi, li konn fè sela, David pral di, m konprann sa w di a Sayil. David petèt pa di Sayil se paske w pèdi onksyon k fè w panse a tout bagay sa yo, men David pral di Sayil konsa, wè mwen menm ou wè la a mon wa, m se yon nèg lè w wè m nan gadò mouton m yo, m ap gade mouton nan raje a. Lyon yo konn vini pou yo pran ti mouton yo. Lè yo vini konsa, ou konn sa m fè? M fonse sou yo. E si yo ta vle vin atake mouton yo, m fonse sou yo. E non sèlman m fonse sou yo, m retire mouton an nan bouch yo dabò. E lè m fin retire mouton an nan bouch yo, epi m boure men m anndan bouch yo, m rache yo pak an pak. Sa vle di, David ap montre Sayil, malgre Filisten sa a kanpe a, li wo, li gwo, se vre, men depann de eksperyans mwen, depann de viktwa Bondye ban m deja, pwoblèm sa k kanpe devan m nan, li pa fè m doute de Bondye m nan, paske si l te fè l deja, li ka fè l ankò. Sa vle di, pa p okipe m de Filisten sa k ap ban m presyon, pa p okipe m de Filisten sa k soti, alelouya, pou l kraponnen m, men m ap kontinye bay Bondye lwanj, paske otè a di, quand le vol de la tempête vient assombrir ton ciel bleu, au lieu de baisser la tête, comptez les bienfaits de Dieu. Goliath, amen, kanpe, se vre. Men David pral di Sayil konsa, Bondye abitye ban m viktwa deja. Lè m te sou I-95 la, alelouya, dyab la te vini pou l te fè machin nan fè loupim avè m. Bondye te delivre m. Gen nan batay mwen te antre deja, se Bondye ki te mete m deyò. Nan lopital la, pa t gen moun ki te pou sove m. Men Bondye te mete m deyò. O, te gon sitiyasyon m te rive, tout moun t ap pale m mal. Yo pa t wè m te ka sòti ladan l. But when everybody said that it was done for me, God said, I'm just gonna stand with you. Oh my God! David ap eksplike eksperyans li. Sa l fè nan mòn li, sa l pase, sa Bondye fè avè l deja. Piske Bondye gentan fè gwo bagay avèk li deja, sa vle di menm lè Golyat te wo, l te gwo, se vre, men sa pa pral fè David doute de Bondye l la. E l ap kontinye bay Bondye glwa. Sa vle di gen de pwoblèm ou wè k parèt devan w, se pou l ta di w konsa, you know what, ou pa bezwen chante ankò, ou pa bezwen di alelouya ankò, pa leve men w di sè Letènèl ki è Dye ankò. Paske gen de pwoblèm ki parèt devan w, gen de Filisten k parèt devan w, se sa li vin montre w. Li vin montre w ou pa bezwen leve men w di sè Letènèl ki è Dye ankò. Men lè w raple w de eksperyans ke w fè nan Bondye, viktwa Bondye te ba w deja, w al rantre nan ti chanm de priyè w. Oh my God! W al rantre nan ti chanm de priyè lan. Ou pral rekonsidere lè ka. Ou pral rekonsidere la main forte de Dieu. Ou pral rekonsidere konbyen viktwa Bondye ba w deja. Pandan w nan chanm de priyè sa, pandan w nan chanm de gè sa, epi Bondye pral di pitit fi m, pitit gason m, ou pa bezwen pè. Menm Bondye ki te la yè a, se li menm ki la jodi a. Filisten sa k kanpe devan w lan, ou p ap wè l ankò. M gen pou m deplase l devan w an. E lè m fin deplase l, tout moun pral konnen ke se mwen menm ki Bondye. David di Sayil, se vre Golyat kanpe, li wo, li gwo nèg. Men depan de eksperyans m fè a Bondye, m pral konbat avèk Sayil e m ap genyen viktwa o non de Letènèl. L ale. L ale nan lit la pou l lite avèk Golyat. Paske David te gen onksyon Bondye sou li. Bondye te fè l gras. E David pral kanpe devan Golyat. Men, men konprann yon bagay. Lè Sayil ap mete rad sou David, l ap mete bagay lame li sou li, mete kas nan tèt li, tout bagay. Di David, vin mete sa a sou ou, paske se yon flèch ki ta tire la pou pa pran. Mete bòt sa a nan pye w, ou konprann. L ap bay David yon seri de bagay li te konn mete. David kòmanse mache, epi David di, waw, m pa alèz non, m pa ka mache, m pa abitye a bagay sa yo. Dayè, gon jan Bondye fòme w, bay, Bondye fin fòme w, se li menm ki fòme w, li konn kòman l fòme w. Sa vle di gon seri de fòm, yon seri de lòt rit, yon seri de lòt bagay, ou pa bezwen okipe w de yo, paske jan Bondye fòme w la, se konsa l ap fè wout la avè w. Rete nan liy Bondye te gentan fòme w la. E dayè, youn nan grenn bagay m vin konprann nan, Bondye p ap pataje glwa l a Sayil. Si Bondye dakò pou David mete bagay sa yo sou li, l al nan batay la, l genyen l, Sayil a panse se rad lame yo l te bay David la ki fè David genyen batay la. Men piske Bondye p ap pataje glwa l avèk Sayil e a pèsòn, David kòmanse mache, l pa santi l byen. David pa t gen yon gwo kas nan tèt li, li pa t gen yon gwo javlo nan men l, li pa t gen anyen kenbe nan men l, men l pral avanse sou Golyat. Paske Bondye. pral bay David viktwa. Li pral bay David viktwa paske Bondye li fè. Amèn. Li prepare David pou sa. Pou l al retire wont sa sou pèp li, pèp Izrayèl. Gen de madichon ou wè ènmi an ap ba w, pandan l ouvè bouch li pou l ba w madichon, retounen madichon an ba l. Li di w pap janm anyen, di se li pap janm anyen. O non de Jezi. Gen de bagay w ap pran nan men ènmi an, tande. Paske lè David pral parèt devan Golyat, Golyat ap di, o, sa l ye la? Se yon chyen l ye? Sa l voye ban mwen la? E pa nou voye vyann ban m manje? Sa nou voye ban mwen la? Epi l di David, gade, m pral touye w, lè m fin touye w, m ap fè zwazo nan syèl la manje vyann ou pou bèt mwen. Oh, mesye. Men, m vin konprann yon bagay. Selon prensip, lè David pral reponn misye, David non sèlman l pral bay Bondye yon glwa ekstraòdinè la, men David pral reponn misye nan menm optik lan, pou David di misye konsa, Filisten sa, w ap mache sou mwen avèk epe, pa vre? W ap mache sou mwen avèk lans, avèk javlo, w ap mache sou mwen, alelouya, avèk tout bagay sa yo, men mwen menm m ap mache sou ou o non de Letènèl. Alelouya! M renmen sa wi. David ap louwe Bondye la. David ap leve non Bondye. L ap di Golyat, m ap mache sou ou o non de Letènèl. Amèn, amèn. De Letènèl dèzame, du Dieu de l'armée d'Israël. Alelouya, ke w te ensilte a. Epi David di, jodi a menm, Letènèl ap livre w nan men m. Letènèl ap lage w nan men m, Golyat, jodi a menm. Gen ènmi, alelouya, gen de Filisten k kanpe devan w. Aswè a se sware pou Letènèl lage yo nan men w, pou genyen viktwa. Filisten sa k ap fè w kriye a, aswè a se sware e si w kwè l ou resevwa l dans le nom de Jésus. Li vini nan rèv, l ap pran kou. Li vini nan je klè, l ap pran kou. L ap pran epe kèlkeswa fason l vini. Paske lesyèl ame w pou sa. Oh, David di, jodi a menm, jodi a menm, Golyat, m pral fè w konn yon bagay, Golyat. Paske Bondye sa m ap sèvi a, li pral livre m, li pral livre w nan men m. E non sèlman l ap livre w nan men m, m ap bat ou e m ap koupe tèt ou. M ap koupe tèt ou. David di l ap koupe tèt Golyat. David pran senk ti wòch. I wish I had time to explain the five of those. Senk ministè de David. E David pral itilize yon sèl grenn nan ministè a, ki è lonksyon wayal, lonksyon ki pa bay, alelouya, òd de fwa. Sa vle di onksyon wayal, li bay òd yon sèl fwa. Depi yon wa fin pale, li pale. Sa vle di nan senk ti wòch David chwazi yo, gen youn ki reprezante ministè de bèje David. Gen youn ki reprezante ministè antanke mizisyen ke David te ye. Gen youn ki reprezante ministè antanke salmis ke David te ye. Epi katriyèm nan reprezante ministè antanke pwofèt ke David te ye. E senkyèm nan reprezante ministè antanke wa ke David onksyone. Lè David gade l parèt devan Golyat, li di, Non, m pa ka nan senk ti wòch sa yo, m pa ka chwazi premye antanke bèje pou m lage jeyan sa atè. M pa ka chwazi dezyèm nan antanke mizisyen pou m lage misye atè. Ni m pa ka chwazi twazyèm nan osi antanke salmis pou m lage l atè. Onksyon salmis la pa ka lage misye atè. E menm si m ta chwazi onksyon pwofetik la, l p ap lage misye atè. Men se onksyon wayal la pou m itilize pou m ka lage Golyat atè. Paske onksyon wayal se onksyon ki kòmande. Onksyon wayal se onksyon ki pa bay lòd de fwa. Epi David rale brik ti wòch ki reprezante onksyon wayal la, li mete l nan fistibal la, epi l vize Golyat. Alelouya! Epi Golyat ap mache avèk gwo javlo l, l ap mache avèk gwo frenn li. Epi Letènèl pral itilize David. David vire l, vire l, vire l, vire l, vire. Li gade Filisten ensikonsi a ki t ap mete defi sou lame de Letènèl la. Epi l sèlman ba l yon sèl kout wòch. Pow! Woy, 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 woy! Wòch la tonbe nan fwon Filisten an. Li tonbe nan fwon misye. Misye sot tonbe fas anba. Misye tonbe. David mache, l rale epe a. Li pran menm epe misye te gen sou li a, epi l koupe tèt misye avè l. Epi l kòmanse mache avè l. Paske Bondye bay viktwa. Gen ènmi, alelouya, ou pral koupe tèt yo. Gen ènmi ou pral rantre sou yo. Gen ènmi te fè w pa ka dòmi. Aswè a se pou pran viktwa. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Lè w ap louwe Bondye, se pou louwe Bondye. Ènmi an pa vle w louwe Bondye, men louwe Bondye. Lè w ap. danse, m pa konprann yo ap danse a. Men louwe Bondye. And I'm telling you something tonight. Let the devil know that. Let the enemy know that. Say the enemy, if you see me praising God, if you don't understand what I'm doing, if you don't feel me, I would just suggest you to shush. You see, I'm being nice. I didn't say a bad word. Just shush. When you don't understand what I'm doing, when you don't understand, hallelujah, my praise to my Lord, but I know what I'm doing. You see, I'm being nice to you. But next time, if you get on my nerve, I will tell you straight up to shut up. Oh my God. Yes, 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 yes. Because I'm not confused about who the glories belong to. Of course, it belongs to my God. Of course, it belongs to my Savior. Because He was the only one who could take me out of everything I was going through. So I'm not confused who gets the glory in my life. I know it's God and God alone. So when I'm praising my God, you don't understand what I'm doing. You don't understand the way that I'm dancing. Just, you know, yeah. Paske lè w pa konprann adorasyon, lwanj m ap ofri, ou gen tandans pale mal, se yon malediksyon otomatik ke w ap rale sou tèt ou. Ou wè sa m di? Sa fè m sijere chak moun ki la aswè. Lè yon moun ap louwe l ap woule kò l atè. Dayè, e pa sa m nan bay Bondye sèlman. Dayè, ou wè m ap woule la atè, w ap pale, ou wè m nan lari a, menm anlè w ap pale, bon, e pa sa sèlman m ka fè. Bon, kraze sèkèy mwen yo, leve defi mwen yo. E pa sa m nan ba li ase. M ta fè plis ke sa toujou. Of course, m ta fè plis ke sa toujou. Menm jan Mikal te di David, epi w wa w ye, sa w ap fè la, ki grimas w ap fè la? Ou wa, ou retire rad sou w ap danse, tout moun ap gade w. Kote etik wayal la? David di, o, o, pa wè anyen la, m ka fè pi mal ke sa toujou, wi. Paske gen kote Bondye soti avè w. Ou pa ka konsidere pye MW w ap woule, non. Ou pa ka konsidere, non, men, o, o, non, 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 non. Pa konsidere Bentley w ap woule. Paske Bondye pi gran pase bagay sa yo. Menm lè w te nan yon gwo pozisyon, fò w gade Bondye avan pozisyon an, paske se li k mete w ladan l. M ta fè plis ke sa toujou. Ou wè m sanble yon moun fou? Bon, m fèk kare ap rele m fou paske m gen pou m fè plis ke sa toujou. Paske gen bagay Bondye pral fè nan lavi m. O, lè Bondye fin leve m, alelouya, se nòmal pou di tèt mwen pati. Mesye, m sezi pou mwen. Lè David pran tèt Golyat l ap mache avè l konsa, Sayil pral di Abnè konsa, Kiyès ti nonm sa ye? Lè w gentan gade nan fen chapit 17 la, w ap wè. Li di Abnè konsa, Kiyès ti nonm sa ye? Ou ka di m pitit kiyès li ye? Sayil bliye David wi. Gen kote Bondye pral avè w, gen bagay Bondye pral fè nan lavi w, gen de defi Bondye pral leve, gen de chenn Bondye pral kase, gen de konplo Bondye pral kraze, gen de miray Bondye pral kraze pou ou, gen de dimansyon Bondye pral pase avè w. Menm moun ki te rekonèt ou ap bliye w, paske Bondye leve w diyite, Bondye pase avè w. Moun ki te konn ou ak la ap bliye w, paske se Letènèl ki a Dye, li konn leve moun, li konn pase a moun, li konn fè moun sa w pa t espere. Kontinye louwe Bondye. Menm lè ènmi an pa konprann, louwe Bondye. Li pale, louwe Bondye. E pandan w ap louwe Bondye a, Bondye ap ba w viktwa. Paske lè w ap bay Bondye lwanj konsa, nenpòt jan ènmi an va parèt, l ap pran epe. Ou tande sa m di w la? Nenpòt jan l parèt, li vin anlè, li vin atè, li vin anlè, li vin atè, li vin nan sous dlo, vin nan lalin. Ou gen lè sou sa wi ke m pran la. Mwen m pap fè dezòd paske yo te di m remèt mikwo a lè m remèt li. Si yo vle m louwe apre, y a ban m li apre, men m remèt mikwo a. M te kontan avèk nou, m kontan anpil. Bondye beni nou, Bondye beni nou. Ke Bondye kontinye devèse gras li nan lavi nou. M swete yon pwochèn fwa lè m tounen la, pou m wè onksyon Bondye pi plis nan sal la, onksyon Bondye pi plis nan lavi pastè a, nan lavi. Oh! Yo di m ban m bay yon louwanj pou 5 minit la vle di. Oh my God, 5 minit. Atansyon pou m pa dekole, sèlman si m dekole nou pap ka kenbe m non. Letènèl, o gad on Golyat k ap anmède mwen. Letènèl, o gad on Golyat k ap chagrin mwen. O Letènèl, o gad on Golyat k ap anmède mwen. Letènèl, o yon Filisten k ap chagrin mwen. Letènèl, o gad on mechan k ap boulvèse mwen. Letènèl, o gad on Golyat k ap anmède mwen. Letènèl, o yon sikonsi k ap anmède mwen. Letènèl, o yon farawon k leve dèyè mwen. Atake m anwo, atake m anba, atake m dèyè, atake m devan, atake m dèyè, atake m devan. Anba dlo, anba lanmè, ou nan sou dlo, ou nan ravin, rale epe a, rale epe a, rale epe, rale epe, atake m anwo, atake m anba, nenpòt jan l vini, nenpòt jan l parèt, sou fòm ti zwazo, li vin sou fòm koulèv, li vin sou fòm chen, li vin sou fòm chat, sou fòm pijon, sou fòm poul, rale epe a, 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 rale epe a. Satan twò frekan, Satan twò rasis, li di w pa pase, li di w pa anyen, li di w pa janm rive, li di w pa janm sou moun. Rale epe a, rale epe a, rale epe a, rale epe a. Depi nan lè, n ap rale epe, pase atè, n ap rale epe, n ap rale timoun yo, n ap rale epe, n ap gen nan travay la, n ap rale epe, n ap gen nan fwaye a, n ap rale epe, antre nan fanmi an, n ap rale epe, ba li epe, ba li epe, ba li epe, ba li epe, sa bezwen epanye l, ba li epe, li twò frekan, li twò rasis, li di w pa pase, li di w pa touche, rale epe, rale epe, rale, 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 rale epe a, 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 li vini lendi, n ap rale epe, li vini madi, n ap rale epe, li vini mèkredi, n ap rale epe, li vini jedi, n ap rale epe, li vini mèkredi, n ap rale epe, li vini vandredi, n ap rale epe, li vini samdi, n ap rale epe, li vini dimanch, n ap rale epe, rale epe a, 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 nenpòt jan l vini, nenpòt jan l parèt, nenpòt jan l vini, nenpòt jan l parèt, rale, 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 woy, Se pou tout Filisten kanpe sou wout ou. O non de Jezi, ou filante, ou pa kapab. Se pou tout Golyat ki kanpe sou wout ou, o non de Jezi. Pou rale onksyon wayal la. Pou vide yo atè. Paske onksyon wayal pa vize de fwa. On sèl fwa l vize. Epi l ap fini avèk ènmi, avèk ensikonsi sa ki kanpe sou wout ou a. Oh, just lift up your hands. Just lift up your hands. Lift up your hands. Lift up your hands. Lift up your hands. Close your eyes. And the presence of the Lord tonight. I feel the anointing. I feel the presence of the Lord. pran. In the name of Jesus. Oh, Rabo Sekere. Deklare sou lavi w aswè a ke w yon lòt moun tou nèf lakay Bondye. Deklare sou lavi w yon lòt dimansyon dans le nom puissant de Jésus. Deklare sou lavi w aswè a ke w pa menm moun nan ankò devan je Filisten sa. Deklare sou lavi w aswè a ke lè w kanpe devan Filisten an kounye a lè w diferan. Yo pa menm moun nan ankò. Li wè w se yon lòt moun ki gen yon lòt onksyon, yon lòt pwisans. And I can feel the presence of God in this building. I can feel the presence of God. He's walking in this building right now. Oh, I can feel it, I can feel it, I can feel it. My, my, my God. My, my, my God. You're so amazing. Oh, my God. Li la, l ap mache nan sal la aswè a. Adore Bondye. Kite prezans li touche w. Fèmen zye w pou yon ti moman. Alelouya. La. Amen. Yes. Li fèt, li fèt aswè. Li fèt, li fèt, li fèt. Li montre m li fèt, li montre m li fèt. Oh my God. Yes, li fèt, li fèt. Kwè l e resevwa l. O non de Jezi. Yes, yes, yes. Mwen adore Mwen adore Jezi la, Jezi la, l ap mache nan sal la. Mwen adore. Rabos. Jezi la, Jezi la, l ap mache nan sal la. Amen. M swete ke pandan w pral lakay ou aswè a, lè w sou volan machin nan, pandan w nan wout la, o non de Jezi Kri de Nazarèt, mwen deklare sou lavi w kounye a, m pran otorite pa onksyon syèl la ban mwen kounye a. Mwen deklare pandan w pral lakay ou, non sèlman w kouvri, men pandan tout aswè, alelouya, tout move vizit ke w te konn resevwa, o non de Jezi Kri de Nazarèt, se pou yo pa ka penetre ankò. E si yo ta penetre, pou yo monte sou resif dan le non de Jezi Kri de Nazarèt. E m deklare pa onksyon Bondye ki sou lavi m nan kounye a menm, o non di san vèse lakwa. Met yon epe nan men w kounye a. Met yon epe nan men w kounye a. Met yon epe nan men w kounye a. Met yon epe, alelouya. Yon epe, yon epe, yon epe. Yon epe tou nèf. Yon epe tou nèf. Yon epe tou nèf. Rabose, ay, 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 ay. Yon epe tou nèf. Mwen nonmen kèk moun la. Mwen nonmen kèk moun la ke Bondye, alelouya, pral fè gwo wout avèk yo. E m deklare pandan semèn nan, se pou tout dyab ki atake w, tout Filisten k atake w, tout Golyat ki konpe sou wout ou, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, se pou fin lagè an. Shekia. Dabokos. Labakos. Dabokos. Au nom de Jésus. Qu'il en soit ainsi. M relache onksyon aswè a la kounya. M relache pwisans kounya. E madanm nan lavi w kounya. Mwen deklare kounya o non de Jezi Kri de Nazarèt. Ou yon lòt moun. Ou yon lòt moun. Mwen deklare nan je dyab la ou lòt moun. Mwen deklare dan le non pwisan de Jezi Kri de Nazarèt. Se pou lavi w aswè a. Pou yon lòt moun. Se pou lavi w aswè a. Pou terib nan je dyab la. Mwen deklare alelouya. Se pou dife sot nan je w lè w kanpe devan dyab la. Mwen deklare o non de Jezi Kri de Nazarèt, se pou demon pa ka jwenn bout ou. O non de Jezi. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Yes. I'm so sorry. I'm so sorry. Like, I don't know. You know what? Kisa nou di? Kisa legliz di? Kisa legliz di nan moman sa? Èske bravo sa ou bat la, èske sa sifi pou Bondye? resevwa la? Èske aplodisman sa ou bay la, èske se sa Jezi Kris merite? Alelouya, alelouya. Amen, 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 amen. Se sèlman Jezi ki kapab fè sa, pèsonn ankò. Amen. Sèlman Letènèl dèzame ki kapab fè l. Pèsonn ankò. Di Bondye mèsi pou tout rich benediksyon sa yo. E nan minit sa.